E 5 sans yo, se zouti ki pou pèmèt ou konnen lè yon bagay isi e mentenan, oubyen lè l être là. M pral eseye ede w. Nou gen premyèman kòm sans, vi. Ou wè vi, aparèy ki, ke yo di ki detèminan se zye. Sètadi kontak vizyèl. Ou gen oditif, odisyon. Aparèy ki enpòtan se zòrèy, sètadi son. Ou gen olfaktif. Aparèy ki enpòtan an, yo rele l odora oubyen ne. Ou gen gistatif. Aparèy ki enpòtan yo di se lang. E ou gen le touche. Aparèy ki enpòtan se dèm epidèm yo. Kounye a nou pral konprann. Le van, kèk. Ou pa ka detèmine l apati de zye a, men gen dòt aparèy sansyèl ke w detèmine l, epidèm. Van an, li sou, non sèlman li vin sou, ou detèmine l apati de epidèm ou, e puisque le vent est de l'air en mouvement, èske se air? A-I-R. M pa di A-I-R-E non. Ni m pa di E aksan grav R-E. Mwen di A-I-R. Air. E van an li isi e mentenan, e ou gen aparèy de pèseptibilite pou ke ou kapab an kontak avèk van an. Menm jan pou yon son. Sèt son ou pa ka wè l a zye w, men ou gen odisyon ki pèmèt ou detèmine li odib. Si tèlman son an, li son matyè, si m foure bouch mwen nan zòrèy ou, m fè yon seri de bri, bri a li ka douloure, li ka menm kreve zòrèy ou, sèke son matyè li ye. E van ankò, m ka pran l mete l nan boul mwen, m jwe avè l. De ce fait, sa yo se sont des objets yo ye, des percepts. Non, m vrèman tande. Kounye a, nou pral pale de, lè w te di amour, bon m ede w. Lè nou di amour, nou di libète, nou di Dye, nou pa an kontak avèk des percepts. Paske pa gen okenn kote m ka di w al dèyè lanmou pou mwen, pou w ap vini, ou vin a lanmou an. Men, on son, ou ka itilize yon aparèy ki pou ba w son an. Sa son son. Men kounye a, lè w di lanmou.